Ah, sa w ap fè la menm? Ah, m pa renmen lè w ap grapyalize m konsa non, papa. M pa grapyalize w non. Sa w genyen la? Men ou menm ou pa konnen a vijinite m w ap jwe la? Kijan m ap jwe a vijinite w la? Ou konn ki pwoblèm m gen la? M manyen pwen sansib ou. Fò w te manyen pwen sansib mwen. Ah, men, leve atè a, papa. Yo, baz, ban m di w pawòl men, ou pa konnen. M grangou. On grangou? Wi. Ah! Ou menm ou pasyone de manje konsa menm. Manje ou visye konsa menm. Non, m pasyone de nouriti. M pa pasyone de manje. Rete. Sa vle di pou m byen di w men e don an, on don visye m ye. M nan yon katye men. Pou tou le 8 vwazin konn manje lakay yo, yo tout fè grèv, ou menm ki fè nou pa itil. Ah! Kite m reponn tande papa, m pa itil wi. Mwen ki ta pou di w sa k sot pase m la. Sa k sot pase w la? Ah! Men, m kwè talè a men, m al achte lèt, m al achte yon pen. Paske m gon grangou k ap bat mwen. Kounya la, sa k vin pase, lè m rive lakay la, m wè manman m gen sik, m tou pa achte sik ankò paske m pa t gen ase kòb pou sa. Baz, m pete lèt la, m pran yon ti dlo, etou m pran sik manman m nan. M ap brase l, m brase l, m brase l, m brase l, m brase l. Lè m gade m wè men an tèlman pale anpil nan tèt mwen men. Sou ki bò w brase l? Sou bò dwat? Sou bò dwat menm. Oh oh, tèlman, tèlman m wè men an pale anpil, m fè espre frè m. M brase l sou bò goch. M pran sik, m pran sik li m ba li, m pran dlo m epitou m pran lèt mwen.